Bonjou, bonswa tout moun, se Saint Louis Iles ki rantre lakay ou pou yon lòt videyo. Donk, nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman ou kapab fè pou w ekri yon moun sou WhatsApp san savwa ke ou pa ale sou aplikasyon WhatsApp la. Jis yon egzanp. Difè ke mwen m gen 2 WhatsApp sou telefòn mwen, m ap jis itilize yonn, e m pa bezwen menm itilize yon lòt telefòn. Nou prale. Pou sa w ap bezwen Google ki enstale sou telefòn ou an. Si toutfwa li pa enstale, men li, kòm ou kapab wè, men li, men Google. Si toutfwa li pa enstale, men kisa ou fè, ou prale sou WhatsApp, ou prale sou Play Store, padon. Prale sou Play Store, epi ou prale nan ba de rechèch lan anlè, w ap ekri Google. Google. Google LLC. Google LLC. Ok, ou klike sou li. Ok, w ap wè la mwen menm pa m nan enstale dirèkteman. Sa vle di se pa li tou vini tou enstale sou telefòn nan. Donk mwen m pa bezwen fè anyen pou li. Men an ka ou menm pa w la pa t ko enstale, donk ou prale w ap enstale l. Ok. Osito ke ou fin enstale l, donk ou prale sou Google, si toutfwa l pa t ko enstale. Men an ka ou l te gentan enstale, donk w ap nèke antre sou Google. W ap klike sou Google. Ok, pandan li antre sou Google, w ap ale sou ba de rechèch la, w ap ekri sou ba de rechèch la, w ap di anvwaye un message, un message WhatsApp, un message WhatsApp, epi w ap klike sou ba de rechèch la, epi w ap avanse. Ok. Kòm ou kapab wè la, w ap wè yo di w envoyer un message à WhatsApp. W ap wè yon premye liy ki di A, dezyèm anba w ap wè mesaj e anba gen yon ti X. Nan kote ou wè A, nan ti flèch la ou wè devan l lan, w ap klike sou li. Klike, ou klike sou li, ou pral chèche non moun nan. Ou wè li, li deja ba w tout nimewo moun gen la. Il sifi ke ou te anrejistre tout nimewo yo avèk kont Google ou. Wè li, wè li, tout nimewo ke m gen sou telefòn nan, li deja afiche tout. Wè yo. Wè li. Tout la nèt. Donk, kisa w ap gen pou fè ou menm? Ou prale nan ba de rechèch la, epi w ap chèche non moun ke ou bezwen. Pa egzanp, non sa m bezwen an, se Saint Louis. Ok. Non sa m bezwen an, se Saint Louis. Ok. M klike sou li. Ok. Wè li, li deja pran Saint Louis. Ebyen, mesaj la, ki mesaj m ta vle voye? Pa egzanp, m di bonjou, m ap di bonjou. Bonjou. Ok. Epi m nèke voye l ale nan ti flèch sa ou wè sou lamen dwat la. Wè li, anlè a, li di m mesaj anvwaye. Nou pral wè, èske se vre? Ok, sa vle. Ok, nou prale sou WhatsApp biznis lan pou nou wè èske mesaj la rive vrèman, èske yo ekri nou. Nou prale. Prale. Deja anlè. Men li, bonjour. A midi 10. Ok. Nou prale sou WhatsApp Messenger pou nou wè. Pou m montre w. Men li, mwen te ekri Saint Louis. Bonjour. A midi 10. Ok, mèsi. Donk, se te Saint Louis Iles. Donk, mwen ap di w mèsi e pataje, ede m pataje ti videyo a, abòne ansanm avèk chanèl la si toutfwa ou twouve ke videyo yo enpòtan. E pa bliye kite yon kòmantè, kite yon like, si toutfwa sa enterese w, si toutfwa ou twouve ke n ap fè yon bon travay. Dakò, mèsi, bye bye, a la pwochèn.